amour, lumière. M salye ou menm ki toujou pran san w, ki toujou pran tan w pou branche kanal lan, ki toujou ankouraje nou, ki toujou pran san w gade tout videyo ke nou poste. Mwen remèsye w pou sa, e ou menm ki poko fè sa, m ap konseye w abone, w ap gade anba, w ap wè ti bouton wouj lan. Si w wè l wouj, se ke ou poko abone, klike sou li, e akote l w ap wè yon ti klòch, se klòch de notifikasyon an, k ap pèmèt ou konnen a chak fwa ke nou poste videyo, YouTube ap voye yon mesaj ki pou di w gen yon bagay ki cho sou kanal lan, kouri branche pou w vin wè kisa m lage kòm videyo, ki enfòmasyon ke m pote pou ou, ki distraksyon ke m pote pou ou, ki bon nouvèl ke m pote pou ou. Jodi an, m pral pale w de yon dosye ki ase enpòtan nan vi m, ki te make lavi m, kote ke mwen di w, jan w wè sa nan tit lan, ke pitit mwen te rankontre papa l lè li te gen 3 zan daj. Avan tou, fò m di nou ke papa pitit mwen ki se mari m, kite Ayiti lè pitit mwen te gen 1 mwa. E sa ta pral pran nou anviwon 3 zan avan pou nou te reyisi rankontre ankò, pou pitit mwen te vin viv ansanm avèk papa l, pou nou te vrèman fonde yon fwaye, pou nou te viv nan kay, pou nou te elve pitit nou. Kounye a, gras a Dye, nou gen yon dezyèm pitit, n ap viv, fanmi nan anfòm. Poukisa sa te make lavi m? Se paske lè w gen yon ti bebe, moun ki gen pitit konprann sa, lè w ap leve l san ke papa l pa la, gen yon sipò emosyonèl, gen yon sipò psikolojik, ou menm antanke manman pou kòmanse ou pa gen. Paske si gen yon bagay k ap pase w, ou ta byen renmen gen yon moun bò kote w ki pou ta pataje l avè w, ki pou ta ede w, ki pou ta soutni w lè w gen yon bagay k ap travèse w. Men lè konpayon an, bon zanmi an pa bò kote w, ou santi gen yon mank antanke fanm nan vi pa w. Kounye a la, nan vi timoun nan tou, lè timoun nan pase premye tan nan vi l, kote l ap viv pou kont li, li pa konnen sa k rele yon papa, li gen yon ekilib ke li manke. Lè l ap gade nan antouraj li, li wè timoun ap jwe a manman yo, a papa yo, epi l ap viv pou kont li, li di, ha, li santi ke l manke yon bagay. Byen ke mwen menm, nan ka pa m nan pèsonèlman, m te toujou eseye kenbe kontak avèk mari m pa telefòn, nou pale, li voye foto, li voye videyo pou pitit mwen an, m fè pitit mwen an toujou ap fè ti videyo voye pou li, yo pale nan mesaj odyo, li toujou rele nou. Men malgre sa, nan vi timoun nan, li toujou gen enpresyon, e se toutafè nòmal, ke se avèk yon etranje l ap pale, paske se pa yon moun ke l janm wè, se jis nan foto ke l wè l, se nan videyo ke l wè l. Sa te toujou blese m tou. Lè w ap gade jan moun ap gade w nan antouraj ou, lè w sot a pitit ou, gen de moun ki pa konnen, k ap mande w, oh, kote papa l, èske papa l anfòm? E ou menm ki pou ap toujou ap eksplike yo ke, ok, wi, papa l pa la. Bon, sa se eksplikasyon ke ou gen dwa vle bay, tou kòm ou te gen dwa jis pa reponn. Men il n'en demeure pas moins ke moun kirye toujou ap poze w kesyon konsènan pitit ou. M pwofite sou trak sa voye yon gwo kout chapo ba tout paran, ikonpri manman m, e anpil manman ayisyèn tou ki chwazi, malgre difikilte, leve pitit yo pou kont yo pou yon rezon ou pou yon lòt, ke papa a pa la, oubyen papa a pa t pran timoun nan, papa a pa reponn jan l ta dwe reponn a bezwen timoun nan. Men, fanm nan degaje li, mare senti l sere pou l pran swen pitit li e pou pitit li devni kèlke choz nan sosyete an, pou sosyete an respekte timoun sa yo. E m ba w garanti, pifò nan timoun sa yo ke manman yo elve pou kont yo toujou sòti byen, toujou sòti bon timoun, paske menm lè prezans papa a toujou manke yo, men manman an toujou fè tout efò ke l konnen ki posib, ki imajinab pou l elve timoun sa, paske sosyete ap gade l, tout moun ap gade l, ap mande, e, ou kwè madanm sa ap reyisi? Wi, fi an toujou fè tout sa l kapab pou l ba timoun nan tout li menm pou timoun sa a sòti jan ke li menm manman li ta vle l lan, jan ke li reve pou pitit li sòti an. Pou m retounen avèk istwa nou an, toudabò, sa k fè nou fè 3 zan separasyon, se yon kesyon de pyès. Pyès ann Ayiti, tankou nou konnen l, se bagay ki pran tan. Ak de nesans pitit mwen fèt, byen antandi, depi pitit lan fèt, li gen ak de nesans ke papa l te gentan fè pou li avan l kite Ayiti. Men, sa pran m anviwon 2 zan pou m jwenn ekstrè achiv. E san ekstrè achiv, timoun pa ka fè paspò. E si l pa gen paspò, l pa ka kite peyi a. Dikou, m pase 2 zan ap fè pye m blanch, ap mache, ap fè kontak, fè sesi, fè sela. Nad marinad, no paspò. Sa fè m fè pitit mwen oblije fè tout tan sa a ann Ayiti, Papa l menm, menm, malgre ke l ta ka voye papye pou n al nan anbasad pou n ta mande viza pou nou vin wè l, men pitit mwen pa genyen paspò. Lè yo fin ban m ak de ekstrè achiv lan, rapid vit, m fè le nesesè, m depoze paspò l, yo ban m paspò l, mari m voye papye ki nesesè yo. Epi apre sa, m deside, nou planifye vwayaj lan. Men pandan tout 3 zan sa yo, fò m di w ke mwen menm antanke manman, m te toujou konn ap ankadre pitit lan jan m kapab, toujou pote, achte jwèt pou li, pou m wè si m kapab, nan fason pa m, konble vid ke papa l te kite nan vi l lan, ke m konnen ki te la. E lè nou t ap planifye vwayaj lan, pa bliye yon timoun 3 zan, se nan peryòd konplèks de Edip ke l ye, kote ke li konsidere manman l tankou se madanm li. Dikou, li jalou. Lè ke m fin planifye vwayaj lan, nou pran avyon, li kontan, li pral rankontre papa l, bagay konsa. Epi, m sonje nou rive èpòt lan, paske vòl lan te gen yon ti reta. Ka lè m rive nan èpòt lan, mari m t on ti jan kache. Apre sa, lè nou sote sou li, kounye a la, m di pitit mwen an ki rele Matwa, m di Matwa kiyès sa? Li di m, a, sa se Papiro! Donk, sa te enteresan pou wè ke li te kapab idantifye papa l, menm si se yon moun ke l te jis konn wè nan foto. Li, menm kote an, li konnen ke moun sa a, se li menm ki papa m, paske manman m te toujou konn ap pale m de li, ke m pral rankontre l. Bon, jodi a, m resi rankontre moun sa a. Lè m wè jan mari m pran l, li voye l anlè, l ap balanse l, tout moun nan èpòt la ap asiste. Mesye sa, jan l ap fete a pitit sa, anfen, dlo te prèske kouri nan je m, tèlman ke m te kontan viv jou sa a, Bondye te pèmèt mwen wè jou sa a, kote ke pitit mwen te rankontre ansanm avèk papa l pou premyè fwa, menm si papa a te konn wè l lè l te ti bebe, men se pa menm kouran an, se pa menm lyen an. E aprè, vin gen kèk ti difikilte d'adaptasyon, paske, tankou m di nou, pitit mwen te nan konplèks de Edip, donk l ap fè jalouzi, li pa vle ke manman l twò kole a papa l, paske li vin konsidere moun sa tankou se yon etranje. Men aprè kèlke mwa, nou te rive adapte nou. Apre sa, n ap mennen yon vi ki ase, ase trankil, ase pezib. Gen moun ki pa konprann poukisa ke mwen te fè chwa sa, ki te yon chwa un peu difficile malgré tout, paske m te gen vi m Ayiti d'une certaine manière, byen ke m te yon fanm marye, men m te gen vi m kote ke m te gen yon etid dwa ke m t ap fè, m te sanse fini l. Donk, m te gen yon karyè antan k avokat ki te sanse ap tann mwen. Dikou, kite sa tonbe pou m jis fè pakèt mwen, m di m ap pran malèt mwen pou m pran avyon pou m al viv nan yon peyi ke m pa konn lang lan, ke m pa konn anyen de li. Se te tankou m nan yon avyon epi m jis jete tèt mwen anba san ke m pa vrèman konnen kisa k ap tann mwen. Men sof sa ke m te konnen, m te toujou kwè nan mari m, kwè nan potansyalite ke fanmi nou genyen, ke si nou mete tèt nou ansanm, n ap reyisi. M te bay karyè sa vag, m te chwazi rekòmanse a zewo, tankou mari m di, rekòmanse tankou m fenk soti nan vant manman m pou m reaprann yon lang, reaprann kilti yon lòt peyi, reaprann viv, e sitou aprann viv a moun. Donk, se pa te yon peryòd ki te fasil nan vi m, men se te yon peryòd ki make m anpil, paske apati de la, Bondye ban m yon fwaye, kote ke jiska prezan, n ap dirije fwaye an avèk gras Bondye, tout bagay anfòm. M swete ke nou te pran tan nou asiste videyo sa a, li un peu long, men m te anvi pataje istwa sa avè nou. M espere ke li te fè nou plezi. Si nou renmen jan de videyo sa yo, kote ke m ouvri yon ti pati nan vi m pou m pale nou de fanmi m, sa ap fè m plezi, nou kapab kite sa an kòmantè. E ou menm ki poko te fè sa, pwofite avan w kite videyo an pou abone, ti klòch wouj lan, ti klòch lan anba, aktive l, klòch de notifikasyon an, pou pa janm rate anyen, anyen k ap pase sou kanal lan. M swete nou a byento. Tchaw, tchaw. M renmen nou anpil, anpil.